Ey zanmi m, èske ou te konnen avèk 3 patat sèlman ou ka retire giyon sou ou pou pran nan fè bagay? Avèk 3 patat sèlman nan 3 jou, w ap ka fè yon beny chak jou pandan 3 jou sa. W ap ka retire giyon sou ou nòmalman. Ebyen rete la, pa dekonekte, m pral ba w tout detay aprè poz la. Ey, an pasan zanmi m, ou abòne deja? Voye je w anba adwat videyo a pou wè si w fè sa deja. Paske M pap baw manti. Se sou chanèl sa wap jwenn prèske tout sa w bezwen. Ok, kounya ann pati pou beny lan. Sa wap gen bezwen pou fè beny sa? Wap bezwen 3 patat sèlman. Youn pandan on jou. Sa vle di ke 3 patat la, se pou 3 jou wap gen bezwen. M pa bezwen konn kote w jwenn patat la. Depi w gen aksè pou jwenn 3 patat sèlman, te mèt se nan jaden w, te mèt se nan boutik, te mèt se nan sipèmèlkad, te mèt se nan kòlmado, te mèt se lakay yon vwazen w al pran. Il sifi ke ou jwenn 3 patat la. Sof ke ou p ap gen pou lave l, ni kale l, ni boyi l. W ap bezwen patat la konsa. Sa w ap gen pou fè? W ap gen pou graje l patat la oubyen W ap blende l, si w gen blendè, m pa konnen. Il sifi ke ou jwenn ji patat la sèlman. Apre ou fin graje patat la oubyen blende l, w ap pran ji patat la. W ap mete l nan yon bokit dlo, yon veso kèlkonk. M pa konnen, yon veso ke ou konn benyen. W ap pran ji patat la sèlman, w ap mete l nan dlo w pral benyen an. W ap mete l dòmi nan seren. M pa konnen si se sou do kay oubyen m pa konnen. Nan demen maten, w ap leve byen bonè san pale avèk moun, w al pran ji pa, w al pran dlo a. Epi, avan tou, ban m di nou sa, pandan w ap mete dlo a nan seren an, fòk ou, w ap pran fèy papye. M pa konnen ki kote w ap jwenn li, si se fèy kaye oubyen fèy blanch, nenpòt. W ap ekri ladan l, Mwen retire vye giyon, vye malediksyon, vye sa ki anpeche m avanse. W ap ekri tout vye bagay ke ou gen sou ou nèt, epi w ap mete l anba kivèt la oubyen bokit la ou mete nan seren an. Nan demen maten, lè w leve, w ap pran dlo sa, w ap benyen avè l. Lè w fin benyen avè l, ou p ap rense kò w. Epi, avan tou, ban m di nou sa, fèy kaye ou ekri tout sa w gen bezwen ansanm avèk tout ma patat la. W ap mete yo nan dlo a. Fèy patat la, ni ji patat la, ni ma patat la, ni fèy la, w ap mete yo nan dlo, nan dlo ke ou pral benyen an. Sa se nan demen maten lè w leve, lè w pral benyen an. W ap pran fèy lan, w ap mete l anndan dlo w pral benyen an. Sa vle di w ap mete tout sa w te met nan seren yo nèt ansanm. W ap fè sa pandan 3 jou. Pa bliye, piga w graje toule 3 patat yo ansanm. Se youn chak jou. W ap graje youn jodi, youn demen, youn aprè demen. M ba w garanti zanmi m, lè w fin fè sa pandan 3 jou, tout vye malediksyon, tout vye giyon, tout sa k pa bon nèt ap kanpe lwen w, yo p ap ka rantre sou ou. Paske ou chase giyon sa o non de Jezi. Ebyen zanmi m, ale se w ap ban m nouvèl aprè. Mèsi a ou menm ki te rete gade videyo a jiska lafen. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw.